plas ou a tou a 11 pwen. Ebyen City e Bruges plis Stuttgart, Paris Saint-Germain, se vrèman ou kapab wè Paris Saint-Germain oubyen City dòmi deyò. Real Madrid gen dwa pa fè top 8, men li konnen pou pi piti l ap jwe baraj. Match demen an tèlman enpòtan, yo tèlman presye, nou pa konn kote pou nou foure je nou. Èske fò n al nan tripotay Barcelone-Atalanta? Èske fòk nou foure je n nan tripotay Real-Brest? Èske fòk nou lage kò nou nan Paris Saint-Germain-Stuttgart? Èske fòk nou foure de grenn je nou nan tripotay kay Manchester City-Bruges? Nou pa konn kote demen pou nou met kò nou, men sa ki klè, nou pral konnen. Men atansyon Paris Saint-Germain ou kapab dòmi deyò, malgre bèl viktwa ou sou City, men ou pa vwayaje byen, atansyon lakay Stuttgart demen la, ou kwè Bruges pa ta fè yon ti blòk ba? Ou kwè Bruges, ala kafe m ta pral bwè sou tèt Rudy avèk Ralph. Ou kwè Bruges pa ta vini nan Etihad la al fè yon gwo blòk, yon gwo manman poul? Demen la, si e mwen Bruges, mwen ranmase tout vye baryè k nan Pòtoprens. Tout vye machin kraze, tout vye bis yo pa genyen m mete yo devan pòt City wi. Demen la, demen si m se moun Bruges yo, dènye baryè k nan Pòtoprens, dènye vye machin kraze, menm fatra m ta pral pote wi. Tèlman m t ap bare wi. Ala fache k t ap gen nan vil la mesye. Pou pèp ta nan, pa ta nan 24 ekip, m t ap debake nan ti Moudi a mesye. Araso a mesye. Oh! Depi nou wè City dòmi deyò, m ap nan ti Moudi a, m ap tounen nan Spòtisibo. Ay gen Ralph la, fò m vin pran nèg yo. Mwen menm si m Bruges, m ranmase dènye vye baryè k nan Pòtoprens, dènye vye machin kraze, m fè yon gwo barikad. Men yo ka kraze Bruges tou wi. Tout pale m ap pale la, yo ka kenbe Bruges tou. M pale de 5 gòl lè m vini an jedi wi. Tout bagay m ap voye Bruges, Bruges la. M ka vin la, vye Haaland kenbe Bruges la tou, tòtòt Bruges wi. Wi, m ka vin la tou. Epi m ap pale Bruges, Bruges. Epi vye Haaland kenbe Bruges, li bay 4 gòl wi. Oh Bruges papa, fè m debake nan team nan non. Fè m tounen nan Spòtisibo non mesye. Tout vye, mesye pote de twa baryè prete m pou demen non. Nèg ki gen vye barikad yo, pote m pote l ba Bruges demen la n kite pèp deyò. Oh! Gad jan raso a t ap kontan mesye. M t ap debake nan team nan. M t ap debake vin pran Ralph wi. M t ap fè Ralph mèg pa fòs wi mesye. Ah! Ouh! Vye Haaland m ka pran se la. Gen yon vye Excellent Woodens ki w ap fè dezòd mesye. Bernard Blanchino, vye zanmi m yo. Ah, Martial Sena di anpil kònè. Mitsou, vye zanmi m. Mesye Fefe Dò, mesye, gad jan m t ap debake nan Team Woody, mesye. Ah! M t ap debake nan Team Woody, m t ap fè yon mwa m ap fè Spòtisibo. M fè Ralph mawon. E kounye a, m t ap ba pèp ti afeksyon, men demen tou, gon raso m sere pou Ti Loulou Enrique tou. Ti Loulou Enrique pa ka fin jwe kalite. Tout vye baryè demen, m t ap prete Bruges. Èske nou raple nou blòk ba Rubin Kazan fas a Barcelone nan? Èske nou raple nou blòk ba Getafe a fas Barcelone nan? Si m jwenn sa demen, m kontan. Men Haaland ka touye m. Talè w tande double de Haaland, double de Phil Foden. Ebyen, ann vanse avèk enfòmasyon yo.